All right. Lapè Bondye avèk nou. All right, it's good to see everybody this morning. All right, no, no English? I think I lost them when I started speaking English. All right. So, this month, nan mwa sa, n ap kòmanse yon nouvo seri sou zanmi. And I had to rebuke myself because I finished preparing the devotion, m fini prepare devosyon, m fini prepare kèk mesaj pou zanmitay la. Apre sa, m wè twa mesaj sou li, m di m pa k preche ankò. And then m di, se pa mwen menm ki fè bagay la, se Bondye ki ban m li, m ap swiv sa Bondye di. So, we have a new series that we are going to do as friends. And ann nou ale nan Jan chapit 15, n ap li vèsè 12 a 15. We are going to John chapter 15, verse 12 to 15. Okay. John chapter 15, verse 12 to 15. Jean chapitre 15, vèsè 12 a 15. This is my commandment, that you love one another, and I have loved you. Greater love has no one than this, that someone lay down his life for his friend. You are my friends if you do what I command. So Jesus is speaking, just to let you guys know. He said, "You are my friend if you do what I command you. No longer do I call you servant, for the servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all that I have heard from my Father I have made known to you." Thank you. The word of the Lord. Men kòmandman mwen, se pou nou renmen youn lòt. Menm jan mwen renmen nou. Pa janm gen yon lanmou pi gran pase lanmou pou yon moun ki bay pwòp lavi li pou moun li renmen. Wow. Gen moun ki pa ta fè sa pou mari yo, pou madanm yo, pou bay lavi yo. Gen moun ki pa ta bay lavi yo pou paran yo. Anyway, that's something else. Nou se zanmi m, wow, Jezi ki ap pale la, wi. Nou se zanmi m si nou fè sa m mande nou fè. Mwen pa rele nou senp sèvitè. Paske yon sèvitè pa konn sa mèt la ap fè, men nou menm, mwen rele nou zanmi, paske mwen fè nou konnen tout sa m tande Papa m di, parole du Seigneur. Oh, toi, Maître de nos âmes, Esprit Saint, Esprit d'amour et de telle divine flamme, Friends of God. Zanmi Bondye. The planet Mercury is hot. However, in the same solar system, we have the planet Pluto, which is extremely cold. Why is Pluto cold and Mercury hot? All right, so I'm going to answer my own question. Mercury is closer to the what? The sun. So Pluto is further away from the sun. And the closer you get to the sun, the hotter you get. Some of the people might not say, I am a Mercury Christian. I'm not a Pluto Christian, meaning I'm cold or far away from God. But you are a seasonal Christian, where one day you're hot and the next day you're cold. The next day you're nowhere to be found. And the next day you are very dependable. God does not like those type of Christians. If I am going to be integral to the text, we have to start with John 15, verse 1, which tells us that Jesus is the vine and we are the branch. So for us to understand this particular text, we have to understand we have to be connected to Jesus in order for us to be friends of God. Some people wants to get the same blessing and access that people get who are only friends. Not everybody have the same access to me because not everybody is my friend. There's some things that I will do and I sacrifice for a friend, even when I am not comfortable enough to do it, because this is my friend. So we have to understand, if you are connected to Jesus on a consistent basis, you will have a way to look like. You look like something, you walk like him, you are a friend. You have access that other people do not have. And that's where we go. He said, this is my commandment, that you love one another as I loved you. The way Jesus loved us, we have to love one another. That's hard, because people are annoying. I thought people would be happy with that one. It's hard because people are not consistent. They're happy one moment and they're sad the next. It's not consistent. They're nice the moment, and then the next day they're mean. They're not consistent. But we are to love them when they are not consistent. And I'll be right back. Nou bezwen rekonèt, si yon moun fin manje, apre sa, lè nan manje li, li asyèt la rete dòmi la. Èske l ap fasil pou lave asyèt la? No. Paske lè w kite kras manje a, li vin di nan asyèt la. And pou lave asyèt la, ou bezwen mete nan dlo cho, ou bezwen tranpe asyèt la. So, anpil moun bezwen konprann ou pwoblèm lavi a kole sou ou, men si w nan bon atmosfè, ou ka tranpe nan relasyon avèk Bondye, pa gen anpil bagay ki ap rete sou ou. Tach yo. Vèsè 15 lan, pou konprann, ou pa ka kòmanse la nan vèsè 12 a 15, ou bezwen rekonèt sa yo ap di a, ou kòmanse nan premye vèsè a. Jezi ap di, mwen menm, mwen se pye rezen an. Sa se bon kreyòl la, franse a di cep. E li di, si nou, se ou menm ou dwe kole nan mwen menm. Ou pa wè, Pou w wè ou zanmi Bondye, ou bezwen kole nan li menm. Yon bon zanmi, yo toujou konn wè rete ansanm. Ou vin pran move mès zanmi an, and zanmi an pran move mès ou. Ou mèt soti Okap, youn soti Pòtoprens, kounye a nou kòmanse fè yon melanj, nou pale menm jan an, gen de fwa w ap di koze Pòtoprens, kounye a w ap di koze Okap. Se mwen menm ki ka di w, mwen se gason Okap. Mwen marye avèk yon fi Pòtoprens. And, eskize m wi, eskize m. Gen bagay moun Okap ka di, li di, a, sa pa bon non, sa grav. M ka di yon ti mo? Kon wè, mo anraje a pa vle di mo. Men Krizi pa renmen lè m di mo anraje a. Oh, ok, eskize. Alright, mèsi anpil, m fini. M di nou se Okap, men m kite sa. Se lè ou menm konnen zanmi an, ou vin sanble ak zanmi an. Nan vèsè sa a, ou vin bezwen konprann Bondye, Jezi vle w konekte avè l pou w fè yon sèl. Pyebwa a pa ka pote ankenn fwi san li konekte avèk pyebwa a. Branch nan pa ka pote fwi si pa konekte avèk pyebwa. Èske nou te konprann kreyòl sa? All right. So, Bondye vle ou menm avè m konnen ou ka zanmi. Anpil nan nou, nou pè zanmi Bondye, paske nou konnen l ap mande pou chanje. Men li posib pou lòm zanmi Bondye. It is very possible to be the friend of God. Watch this. One of the things when I analyzed this and I was like, hey, we could be a friend of God. I used to hear, I am a friend of God. He calls me friend. I used to hear that song all the time. I don't like it. But one of the things with being God's friend is he always had a plan to have a friendship with us. Because when he created Adam and Eve, he would always spend time with them. So we are afraid to spend time with God because he's going to show us our true nature, which is sinful. That's why when they saw that they were naked, they were afraid because they saw their true nature. And anyway, bon m di w, zanmitay avèk Bondye, pou gen zanmitay avèk Bondye, Bondye toujou te vle sa. Ou wè sa nan Adan e Èv. Ou wè sa nan Abraram. Li rele Abraram zanmi. Men anpil nan nou, nou gen tèt di paske nou pa vle swiv sa Bondye di nou pou nou swiv la. Men li. Nan grèk la, in the Greek, the word that Jesus used three different, you see three different contexts of love that is that. You see the agape love, you see the philo love, which philos, and then you're going to see that particular concept where you understand he's not calling you a servant anymore. He's saying that we might not be equal, but I treat you as equal. All right? Let me break that down. So, can it be like God wants you to understand, even in your mess, even in your weakness, he still love you? He wants you to be a part of him? Uh-uh. Because he has a way to form you. God, in his innate ability and his cognitive prowess, where he is more intellectual than we are, he is able to tell you, hey, even in your weakness, I want you to understand I still love you. And because of your weakness, I am going to take your weakness on and give you my strength. That's why we look in verse 12, it says, in 13, it says, greater love has no one than this, that someone lay down his life for his friend. Right? A lot of us would not even die for a family member, let alone a friend. But Jesus is saying, hey, my love for you is so deep as friends that I'm going to die for you. That means you are so important. And I'm going to show you three things you could do to be God's friend. M vle w wè yon bagay. Ou menm avèk mwen menm, nou bezwen rekonèt se yon bagay Bondye vle w konprann. Li itilize mo fila ki vle di zanmi mityèl. Paske nou pa egal avèk Bondye, men li trete nou kon yon egal. Paske li menm, nan amou li, li ban nou fòs li, e li pran feblès li pou li mouri, pou nou kapab mache jan nou ta dwe mache a. Tande, wi? Ou wè mo agape nan vèsè 13 la, mo agape a, the highest love, paske nan 13 la, li di, m ap mouri nan plas ou, se pi gwo amou an. And then, ou vin wè, li vin di, ou pa merite, non, men m trete w kon wè ou egal nan yon sans. So, si mwen menm, m la, m vle trete yon moun avèk amou, mwen desann pou m vin nan nivo yo, menm lè m pa nan nivo yo. So, se konsa Bondye fè, and bon, Jezi ap eseye eksplike, mwen renmen w tèlman, mwen vin nan nivo pou m ka sove lavi w. Paske ou menm, si se pou ou, ou pa k janm fè anyen dwat. W ap pèdi. Li desann, apre sa, li ba w plas li ki, anyway. Paske li renmen w. Men, anpil nan nou ap di, kijan pou nou fè pou nou ka mache, pou nou vin zanmi Bondye? Number one, you cannot serve God without faith. Watch this. Where do I find this? In Hebrew 11, verse 6, it says, "And without faith it is impossible to please him. For whoever would draw near to him, whoever wants to be close to him, must believe that he exists and that he rewards those who seek him." Because you know God exists, you are trying to live a certain type of way so you are able to find him. One of the things that separate people is that they are looking for God more than anything else. However, we get, I'll be honest, we get captured with the world when we are seeing the possibilities and the different choices we could make to be able to stick out in society. We want to be able to stick out in society because we want to have A, B, C. I want to have the nice cars and the nice house. I want to have the nice clothes. I want to stick, I want to have the job that everybody looks up to. But we forget to look for the greatest thing, which is our faith. Faith in Jesus is going to make you try to please him, and you're not going to fall into the wrong traps. Can you believe this Bible saved a lot of people's lives? This Bible saved people from themselves, saved people from their anger, saved people from their guilt. This particular word, because people start seeking God and they have a different connection. What happens a lot of times, well, psychology calls this, the human have this need. And because of this need, if you don't have it filled by God, you tend to do a few things. You start to put other things that makes you feel worse. Because this particular need is not a physical need that you need. You need God. Okay. So what tends to happen now, we overwork because we don't see God as we needing God. So we overwork and we start using money to fill that space in. Number two, we start using drugs to fill that space that only God can build. We start doing a whole bunch of things to fill a God space. So we try to shove it in there, and you'll never find joy. How can it be men and women of God, right, find peace and they are not rich? They have hard situation, they are able to overcome. Wait, wait. That's hard. But why do you have men who have multi-million, who have names and they commit suicide? I remember Junior Seau, multi-millionaire, lived beautiful home, football player, had everything, killed himself. Robin Williams, he's funny, a comedian, worth almost $160 million. That was not enough. People need Jesus. We need Jesus. And that's when we fool ourselves. Premye jan pou nou zanmi Bondye, se pou nou gen lafwa. Nan Ebre chapit 11, vèsè 6, li enposib pou nou fè Bondye plezi san lafwa. Ou pa ka fè Bondye plezi. Men sa ki vin rive, wi. Ayisyen, tann mwen. Nwa, yo renmen bagay espirityèl. Yo renmen ide de Bondye, men yo pa renmen ide sèvi Bondye. Wait. Ah, bon, m desann pou nou. Paske, kòm nwa, lè w gen yon, there's a African studies, lè w etidye Afriken yo, jan yo fè bagay yo, ou wè nou renmen relijyon, menm lè nou pa wè Bondye ladan. Wow. Se bagay nwa renmen menm. Ameriken nwa, yo vini ansanm, yo danse. You know the dance, I don't know. Yo renmen danse. E yo di se sèvis la. Men lè w gade nan Afriken an, ki pa menm konnen Bondye, yo vin ansanm, yo ap fè, ha, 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 ha. M pa konnen si w janm wè fim Afriken, doc. Yo konn yo ap chante ansanm. Paske nou, lòm nwa, nou yon èt ki espirityèl. Sa pa vle di nou kretyen. So, ou ka wè tout legliz plen, ou men yo pa zanmi Bondye. Paske yo santi, oh, m santi m beni. Kisa ki te beni ou pa te, ou t ap dòmi nan mesaj la, and then ou t ap chita nan adorasyon. Kisa ou te beni ladan? Ou pa menm konnen sa ki rive, ou te beni, men paske ou nwa, yo renmen bagay espirityèl, yo met nan atmosfè, yo santi yo byen, men yo pa jwenn vre. Ou pa ka fè Bondye plezi san lafwa. E li montre ou menm avèk mwen menm, pou nou ka jwenn sa Bondye gen pou nou, nou bezwen gen lafwa. Ou konnen sa lafwa vle di? Wi, ou ka jwenn sa kounye a, men ou gen lafwa, se paske Bondye di ou pa manyen sa. Ok. Lafwa vle di, pou mwen, basically, lafwa vle di, Bondye di non, pa manyen sa, paske m gen yon lòt bagay pou ou pi devan. And ou menm, ou wè sa kounye a, ou wè li bon pou ou kounye a, and ou vle bwè kounye a. Men Bondye gen yon bagay pi bon pou ou, men ou pa ka wè, ou pa ka tann, paske an nou di dlo sa, li tyèd, li te la, se yon dlo yo te netwaye, yo te mòpe, e yo mete dlo a la, yo di pa manyen. Men li sanble bon. Li bèl, m swaf. Bondye di w pa manyen. Men, li di w mache toujou, paske dèyè sitiyasyon an, dèyè sa w pa wè a, gen yon dlo frèt, gen yon bagay ki pi bon pou ou, and lafwa di w fè Bondye konfyans, menm lè ou wè yon rezilta kounye a. Se pou sa anpil moun pa ka fè Bondye plezi, paske yo tande kò yo. Kò yo di, fè sa. Kò yo di, fè seli, e yo fè. E nou tonbe nan pwoblèm. Kò a di, moun pa ka pale avè w konsa, gason ki, non. Mete lòd nan dezòd. And then ou kite emosyon fè w fè lèd. Lafwa pa fasil. Paske si lafwa, this is one of the things, yon bagay ki fè m pè avèk mo lafwa, yo chanje into manifest. I manifest this, I manifest that. And that's not godly. That's not faith. Dezyèm bagay, the second thing, you have to obey the commandments of God. In John 14, verse 21, Jesus mentions, "Whoever has my commandments and keep them, he is the one who loves me." I lost a million people there. "And he who loved me will be my loved by my Father, and I will love him and manifest myself to them." Right? So, if I obey God, even when I don't want to obey God, that means I am a friend of God. What does it mean when you tell somebody not to do something and they disobey you? That means they don't trust you. That means they don't care about you. So those who love me and keep my commandments is the one who loves me for real. You can't tell me, this is, you're going to hear this. Don't tell me you're sorry with your action, right, Chris? You always tell me this. Don't tell me sorry with your words. Show me with your actions. Don't tell me you're sorry with your words and then your actions never change. Don't tell me you love me and you always keep doing me wrong. Right? So that's what it is. You guys, I love God, but you never do the thing God asks you to do. God doesn't want you to say it with your words. Do it with your, what, watch this. He said, "I love you so much, I'm going to die for you." He showed you an action. Wait, I love Rick so much that I'm going to come on earth, and every sin he did when he was little all the way to now, I'm going to take it into myself because I love him. That's an action. How can you love me and you just, You don't love God. We have too many people that love God without actions. Those are the people that has nothing to do with God. I love Pepsi, and I never buy Pepsi. I don't love Pepsi. Your actions prove you love God. Whoever has my commandments and keep them, he is who loved me. So it is who love God is the one who keeps his commandments. Dezyèm pwen an, pou ka zanmi Bondye, se pou ka obeyi ak respekte kòmandman Bondye yo. Anpil moun renmen Bondye, men yo pa respekte kòmandman Bondye. Kòman yon moun ka di li renmen w, e se li menm ki ak blese w? Cheri, mwen renmen w, je t'aime. E nou vin yon powèt fransè. Je t'aime, blablabla. Non, non, non. Amou se yon aksyon li ye. Madanm mwen toujou di sa. Pa di m ou eskize w ake pawòl ou, montre m pou m eskize w. Sa vle di, si m fè yon bagay yon premye fwa li pa kontan avè l, si m fè ankò, sa vle di m pa te sorry vre. Ki mo sorry a? M pa te regrèt. Cheri, mwen regrèt. M pa fè sa ankò. Pa fè, men sa pa, ok, li padone m. M fè ankò. Cheri, mwen regrèt. M pa fè ankò. Padone m. Cheri, mwen regrèt. M pa fè ankò. Cheri, mwen regrèt. Ou wè jan li sanble, li pa fè sans. Kounye a, lè ka grav, ou mete ajenou, cheri, eskize m, mwen pa fè ankò, cheri, m regrèt. Pou moun pa konnen se madanm mwen. Men, si m te regrèt vre, m ta fè aksyon, mwen ta fè vyolans ak tèt mwen, pou m pa, ay, ay, ay. Gen de fwa, ou renmen Bondye, wi, men w ap fè vyolans pou pa peche kont Bondye. Mwen renmen goumen, men m pa vle fè Bondye fache, m rete nan kwen. Si m reponn tout moun, m ap goumen ak tout moun. Yeah, yeah, yeah. Paske w ap fè tèt ou vyolans pou fè moun nan plezi. Se amou an tout bon. I'm sorry, I'm sorry. Ah! Moun nan pa janm tande pawòl la. Oh, m renmen w, m renmen w, m renmen w, m renmen w. Kijan? M renmen tande anpil moun ak bèl istwa renmen lè yo te renmen. Gen moun ki te vin kon wè yon powèt, yo bay bèl ti vèsè yo ba fi yo. Gen moun, yo te konn jwe enstriman pou fi la. Kounye a, yo renmen anivèsè. Bon anivèsè, cheri. Ou pa menm di sa si w gen. Si w gen chans, w ap di bon anivèsè. Men cheri, mwen renmen w. Ay, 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 ou fè. Se menm bagay avèk Bondye a. Anpil nan nou meprize Bondye. Anpil nan nou, nou fè Bondye wont, wi. Mwen renmen, mwen kretyen, men ou pa sanble sa. Lakay ou, ou pa menm ka wè lapè a paske gen twòp. Bouch ou la, oh, béni soit l'Éternel, ou pale tout lang. Men Bondye pa menm nan bouch ou, frè. Kite espri a rantre w. Ah! Tout moun yo ak bay, w ak montre moun yo vèsè pou w joure yo. Se pou sa, Satan jere nòs, ou se Satan ou ye, e lè yo kòmanse mete, mete nan moral yo. Kretyen, wi. Pou yon kretyen, li pa fasil. Li difisil. Moun ap fè w wont, e w ap, oh, se pa paske ou pa gason, non. Men se paske ou kwè nan Bondye. Se pa paske ou pa fanm, non. Ha, ha. Se paske ou kwè nan Bondye. Ou konnen 10 repons ou te ka ba yo, men ou di, m ap fè Bondye plezi. Obeyi pawòl Bondye. Se li menm ki zanmi Bondye. W ap fè tout bagay pou kadre, pou rilaks, men Bondye pa mande w pou fè sa. W ap fè kon èt lemonn. E sa ki vin pi mal, lemonn rantre nan legliz menm. Lemonn rantre nan legliz. Tann mwen. Pa kite kravat, mwen sere kravat la. Pa kite kravat fè ou panse moun sove. Ahan. Pa kite gwo chapo fè w santi moun sove. Se moun ki obeyi kòmandman Bondye. Paske lè w li Bib la, ou wè moun ki te sanble ak vakabon, jan yo abiye a, paske yo pa te gen mank lajan, ou wè moun ki te sanble moun homeless yo, ki pa gen kay. E Bondye di, moun sa yo, yo respekte m. Nenpòt moun ka blofe moun avèk sa yo mete. Men ou pa ka blofe Bondye avèk jan w aji a. Jan w aji a, ou pa ka blofe Bondye. Nou pa respekte Bondye. Anpil moun ap prale nan lanfè paske yo vin Etazini. Bondye li menm, li pa janm chanje. Nou kite travay la, fò w chanje. Ou te konn di ou pa k janm travay dimanch. Ou kite sa. The third thing is you have to seek God. The truth of the matter is, don't allow people to put you in a box and tell you this is how it is, but seeking God is you taking your time to get to know God. Watch this. In Psalms 145, verse 18, the Lord is near to all who calls on him, to all who call on him in truth. Wait. So, many people are calling God not because they want him, but they want his blessings. If everybody had Jeff Bezos' number, how many of us would call him to ask him to buy us something because he's worth so much billions? I feel like he would have to change his number Because many people would have to call him and give him a sad story. And that's what happened with God. A lot of us only talk to God when we need something. What happens when we want God to be your friend? There's some people I will never pick up their phone because they never call me unless they need something. Hey, how you been, bro? You been good? Yeah, I'm actually good. How are you doing? Man, it's a long story. 20 minutes, I'm listening to the life story. And then when it gets to like 25 minutes, hey, can you cash me like $75? Oh, we ain't talked to, and I know my childhood friends that are like that. Some of us are just like that with God. God, thank you for your love. Can you please make this happen for me? I promise if you do this, I'm a ABC. How many of us, we don't like people using us, but we use God? It's hard for us to comprehend that God has feelings too. And we have to be able to be sincere in our walk with God. People will not understand you. People will not understand you. They will say you look crazy. People will say, what? You believe in this foolishness? I'll give you an example. One of the biggest lies that occurs to our generation is like Christianity is the white man's religion. How, Sway? How can it be a white man's religion when, number one, God doesn't have a color, and number two, everything you read comes from Africa? Think about it, right? Moses, Egypt. Jesus went to Egypt. But it's not even about color. Because we believe it's a white man's religion, we neglect Jesus. How can it be? When before the King James Bible, you had the Ethiopian Bible, which is older than, anyway. When you start seeking God, you don't even listen to those type of conversations. Jesus is a white man. No, he's not. He can't be. He's Middle Eastern. And that's not, anyway. When you start seeking God, you are not going to listen to what the world is saying. You're not going to hear because you are so focused on this relationship that nothing else matters. And when you are so focused with this relationship, other things will not matter to you because you become higher than the material things. You will understand the clothes doesn't matter, that the cars doesn't matter, and the things, because the only thing that matters to you is your Creator. Hallelujah. And many people who seek God will find him, because that's a promise. I pray that we become friends of God, like Abraham was a friend of God. I pray that you guys become friends of God, like Moses was a friend of God. I pray that you guys become friends of God like Paul and Peter became a friend of God. May God bless you guys in this journey. Dènye bagay la pou chèche prezans Bondye. Senyè a kanpe toupre moun k ap rele. Toupre tout moun k ap rele ak tout kè yo. Anpil moun pa chèche Bondye. E se sa ki pwoblèm nan. Nou chèche pozisyon, men nou pa chèche Bondye. Nou chèche zanmi, nou pa chèche Bondye. Nou chèche benediksyon, men nou pa chèche Bondye. Lè yon moun chèche Bondye, tout bagay chanje nan lavi yo. Tande, wi? Moun ki t ap eseye wè bagay yo nan yon fason, kounye a, m bezwen lajan, m bezwen kay, m bezwen machin, m bezwen. And then, w ap chèche tout sa yo, and tout bagay sa yo, yo pouri chak moman. Rad chanje, stil la ou te renmen an, li chanje. Paske anpil nan nou, lè nou te pli jèn, nou te gen yon afro. Lè m gade kounye a, m pa wè afro, m wè tèt kale. Tan an fè defo. Paske nou tout, lè m gade, lè m ale lakay kèk moun, m wè gwo cheve. Se sa ki te alamòd. Men tan chanje, fò defo. Imajine konbyen lajan, si w te gaspiye lajan pou mete lwil nan tèt, ou mare cheve, ou gen pik, ou fè, kounye a, ou pa ka menm pouse cheve pase sa. Eskize m. Paske bagay yo chanje. Lè w ap chèche lemonn, lemonn ap fè w toujou ap kouri paske ou pa janm satisfè. Ou pa janm satisfè. Ou fin genyen machin sa, kounye a, 3 zan, ou bezwen yon lòt machin paske li pa nan alamòd. Kay la ou fin achte, kounye a ou bezwen nouvo mèb. Ou pa janm satisfè. Men nan Bondye ou toujou satisfè. Lè w chèche Bondye, Bondye, alelouya, Bondye li menm, li pa janm soti alamòd. Li toujou alamòd. Paske gade, sa Pòl ekri 2000 an pase, se li menm n ap li, paske pawòl yo pa janm chanje, ou ka aplike nan lavi w. E nou wè menm syans chanje. Menm ekriti chanje. Menm lang chanje. Men pawòl Bondye pa janm, alelouya! Se sa n ap chèche, m ap chèche prezans Bondye. Paske mwen bezwen, m ap chèche prezans Bondye. Nou bezwen prezans Bondye. Paske nou tout gen pou nou ale. E nou pa ka ale avèk ankenn bagay nou travay pou yo. Se verite a. Papa m te gen bèl kostim. E se yon sèl kostim pou y ale avè. Se sa ki difisil. Alelouya. Se sa ki fè nou gen esperans. Paske lè nou gen pou nou fini, nou fèmen zye nou, nou rantre nan syèl. Si w te konekte, byenveni. Men si w pa te konekte, ou pa te zanmi Bondye, m pa te jamè konnen w. Mwen priye pou ou menm ka yon zanmi Bondye, men pou w pa zanmi lemonn. Pou w ak swiv, ak chèche Bondye, men ou pa swiv sa lòt moun ak di. An nou priye pou Bondye ka kenbe nou pi pre lakwa. Alelouya. Pre lakwa. Pre lakwa, mwen vle toujou rete, jouk Jezi vini chèche pou sa ban mwen la. Di sa yon dènye fwa, pre lakwa. Pre lakwa. Alelouya. Pre lakwa. Mwen vle toujou rete, jouk Jezi vini chèche pou sa ban mwen lajwa. Alelouya. Pran yon moman pou priye, pou rete pre lakwa, pou ka yon zanmi Bondye. Alelouya. I want you all to take a moment and pray to yourself. Father God, in the mighty name of Jesus, we come before you to give you praise. Personally, I've spent times in my years where I was a seasonal Christian. One moment I'm hot, and one moment I'm cold, and one moment I'm here, one moment I'm not. And m fatige paske mwen vle yon kretyen ki toujou cho pou ou. Mwen vle yon kretyen ki zanmi ou. Nou gen twòp kretyen ki ap mache agoch adwat. Nou gen twòp kretyen ki pa vle chanje. Yo menm yo mache nenpòt jan. Yo menm yo pale nenpòt jan. Men nou vle yon kretyen ki konsistan, ki gen yon bon zanmitay, ki kwè nan pawòl ou, ki gen lafwa, Senyè. Se sa nou vle, Senyè, ki ap chèche prezans ou. Gen moun ki ap chèche richès, gen moun ki ap chèche zanmi e fanmi, ap chèche materyèl fizik. Men Senyè, nou vle w plis ke lòt bagay. We want more of you. Lord, it's confusing out here. It is hard out here, but we want to find you. We want to be a friend of you. We want to be your friend. We want to walk in your likeness. You did it. It's hard out here. In this age of social media where everybody has an opinion, where everybody sounds right, many of them are wrong. I want to stay near the cross, near your feet. I want to stay close to you. Hallelujah. I want to stay close to you no matter what it is. We pray that you would allow us to be able to be filled with your presence. We pray that you would allow us to feel your presence in our lives. Kenbe nou, Senyè, pou nou pa yon kretyen ki ipokrit. Wi, paske nou ka kouvri, nou ka gen rad sou nou, men w ap jije kè nou, w ap jije jan nou viv. N ap wè, w ap jije moun ki obeyi, ki pa te obeyi pawòl ou, Senyè. Gen pitye pou nou. Pou nou ka viv yon lavi ki sen. Pou nou ka viv yon lavi ki dwat. Nan moman sa, n ap pran lasenn, n ap prepare kè nou. Nou fè w konfyans. E ede nou tout ki la ka di, wi, nou ka pran lasenn sa paske nou se yon zanmi Bondye. Nou priye konsa, se pa paske nou bon, se pa paske nou jis. Nou priye o non di Pè, di Fis e Sentespri. Amen.